Kiyès moun sa menm? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Oh, w ap gad tele, sa w ap gad la? Ah, yon ti relasyon mari e fanm m ap gad la. Chita non. Ou menm ti gason sa, w pa janm pa nan lari? Ah, ou konnen, m pa ka fè 2 jou san m pa wè w, mwen. Depi m fè 2 jou san m pa wè w, m pa santi m byen. Ou konnen m damou, mwen renmen w, m ap fou pou ou. M pa ka fè 2 jou san m pa wè w. Kòman w renmen m nan? Ou gen 16 an, m gen 22 zan, ou wè lanmou sa pap janm ka mache. Ah, ou, mwen m toujou konn tande y ap di, nan lanmou pa gen laj, ou konn. M konnen nan lanmou pa gen laj wi, men a laj mwen ye a, yo t ap di e kadejak m t ap fè sou ou si m t avè w. Ah, men m pa, tankou la, mwen menm, tankou la, ou menm, w ap tande bagay y ap di sou, tankou la, deyò a sou nou menm, m pa, yo m sou, de wè, y ap di bagay, yo, m pa tande nèg ap di m mawozo, m pa janm tande yo, m di, ah wi mesye, m mawozo. Ayè m renmen w. Mwen menm m pa renmen w. Ok, wa ou. E zanmi m ou ye. Wi m konnen, a men ou anfòm e wè m te vin wè w anfòm. M anfòm wi. Ou pa gen anyen anlè a non pou m ta fè pou ou? Non m pa gen anyen mèsi m fè travay mwen. Ebyen m pa prete non maliz la, m prale paske m gon bagay m pral fè lakay la. Ebyen ale non. Si w bezwen m a rele m. N ap ale. Ebyen ok. Ok. Mwen pa gen pwoblèm non chouchou. Yo yo. Ah men, pa gen pwoblèm non pita cheri m ap vin met sou bonbon cheri ou konnen. Byen prepare la la. Yeah. Chaje. Yeah, I love you. Bon poko ou menm. Ou pa janm pa pran telefòn ap damou a fanm? Ah men lè m pa damou a fanm nan a kisa m pral damou a gason menm? Anpi baz, bagay sa pa bon pou ou tou non kolòn. Pa veye manman w. Ah monchè, non monchè, yo, ou gen fanm nan tout peyi a menn, li pa bon pou ou monchè. Ah men m pa ka gen gason nan tout peyi a non menn, m nan masisi menn, sa misye ap ban m la? Ah se pa li pa masisi monchè, men yon grenn fanm bon monchè, ou pa ka gen nenpòt fanm toupatou menn, m pap di w sa baz, fò w poze w kolòn. Monchè ban m vag tande papa. Fò w chanje monchè, bagay sa pa bon pou ou menn, ou chaje fanm monchè, bagay sa pa bon pou ou, m di w sa menn, fò w chanje. Kote sa w montre nan vi prive m nan maestro? Ah e pa vi prive monchè, e zanmi m ye monchè, m ka ba w konsèy Non men gen de bagay ki pa pou ou menn. E ou menm e sa fè w ap fè chen anpi yon fanm 22 zan menn ki pa menm nan laj ou a? Ah ben ok frè m, men wè fanm sa baz, pa gen nèg ka fè m pa renmen l non. Ou pa vin lakay la m fout ou kèk kou. Ah wè fanm sa baz, m tèlman renmen l baz, lè kraze. Ey, talè ti kè, m pa konprann ou. E pa dat m ap mande w renmen w ap fè kaka. Hey! Bon, poko menm, yo pa konn ou di bonjou ditou? Non, m pa sipoze ap di w bonjou non. Ou pa moun pou m ap di bonjou tou. Ann al pale plis. Jwèt la gate. Gade w tete. Bon poko menm. Kote w tande m pa di w lè w wè m pa pwoche m. Ou pa gen sa pou di m tou non. Epi tou, talè, yo pa m tande w ap mache fè chen nan pye yon tifi ki pa menm renmen w menm. Gade w, sa vle di, e konsa paran w montre w koze avèk moun menm? Wi, depi m renmen yon gason e konsa m koze ansanm avè l. Anben, ok, ba. W ap filme m, ok, tande. Ok, ou mèt ale, m ap ekri pita. W ap ekri m? Wi, m ap ekri w. Si w pa ekri m, m ap vin kote w, kote m ap jwenn. Ale, m ap ekri w, mèt ale, m ap ekri w. Son jodi w ap ekri m? Renmen w, m ap di w sa, ou pa janm okipe m menm. Ay kwè m di w ale m ap ekri w. Men Ou di w ap ekri m? Wi m ap ekri w. Ebyen ok, si w pa ekri m. Men telefòn nan la m ap tou ekri w ale. Ok m espere w ekri m. Yow! Hein? Konsa w mawozo menn? Ah monchè, ki bagay mawozo sa monchè? Non ey, ou wè m ap prepare w non baz. Nan etan sa w te ye Kèbi? Ah e pa etan yo. Ou pa konn lè w renmen yon fanm? Kèbi nan e boule m ou pa pitit malsiyis. Ah monchè e pa sa ok. A vle di yo, mwen renmen yon fanm a vle di yo m pa tande okenn pawòl nèg k ap di m mawozo. Wi m mawozo. Kèbi, premyeman, lanmou sa enposib. 22 zan wi, e 16 an ou genyen wi baz? Ah monchè, ki menm si fanm, ou pa tande yo di w lanmou pa gen laj? Lanmou pa gen laj. Ah monchè, e pou fè m fache la tou menn, m ale tande menn. Ay nan pou m frè m. Nan nan m ale tande papa. Ah. Pa yon nèg mawozo konsa menm. Ah. Ah dat map ekri ti dam nan li pa vle reponn mwen menn. Oh oh. Oh, sa w gen la menn? Oh, sa m gen wè doro nan je m. Epi ma ah, telefòn nan la, m deja gon grangou la, m gon ti bonbon la pou m manje l pito. Hey. Sa di konsa w ye menm? Oh, sa misye gen la? Depi misye vin la, misye toujou tris menn. Misye ap vin la, l sot deyò a menn, tou gen kowona. Sa k pase w la menn? E gason w ye menn? Bon mesye, daprè nou menm, sa k panse ki ka fè m tris konsa? Ah! Kouraj monchè. Hein? Sa, daprè ou menm, sa, Ou raz baz, ou raz. Sa vle di, ou vle di m fanm nan. Ou ap gen dezan w fè chen nan pye l, wi. Ah, fanm ki pi gran pase w la menm. Ah, mesye. Ou raz baz. Ah, e pa raz non. Ah, ou gon bèl ti fanm ki renmen w menm. L ap plede fè chen nan pye w. Ah, m pa, bon, m pa renmen manzè, monchè. Sa fè w pa renmen l menm? Ah, monchè, ou pa non pa renmen moun menm. Ok, frè. Wè, pandan w pa renmen l lan, chaje nèg ki dèyè l, frè. Mesye, silence, telefòn m ap sone. Telefòn w ap sone. Ti, oh, ti, yo, ti, e manman ze, mesye, silence. Alo? Oh, sa w genyen? Ah, ok, vin kote w? Ok, m ap fè sa kounya, tann mwen. Pa gen pwoblèm. Se, e twò reyèl bèl sa. Talè, anvan m ale pran yon ti bonbon. Ti bonbon gen gou poul. Non, monchè, mesye, fanm nan rele m, mesye, kè m kontan, mesye, n ap ale. Ok, pa gen pwoblèm. Respè. Ban nou Robert. Mesye, ki. Depi w rive, yo pral fè w jete vaz pise a. Abi, li te mèt, bon, mwen renmen fanm nan. Mwen renmen l. Je d'amour. Ok. Mawozo. Ou menm wi baz, m wè w rele m. M te pase lakay la m chanje m sa w gen la menm? Ah, yon bagay m te rele w vin achte pou mwen wi. Ah, m pa santi m byen non. Oh, sa w gen menm byen, ou pa santi w byen? Gade kounye w ap fè m wi, m tou pa santi m byen. M pa konnen, m santi kò m ap fè m mal depi maten. Oh, alò, m al ba w yon ti masaj lè a. M fò nan sa, wè. Men ou menm ou pap janm kite. E pa kite, ou konnen m damou. Depi w wè m damou, m ap fè tout bagay pou ou nèt wi. Ah. An pasan, yon bonbon m ap voye w al achte pou mwen wi. Ah, bonbon? Ah, e pa gen pwoblèm non, bon m al achte l pou ou. Wi, men lajan. Pa gen pwoblèm. Ap vin talè. Si m pa t gen ti gason sa la m pa konn sa m t ap fè non. Li byen itil mwen. Kounye a Mikey, ou di w fidèl avè m? Mwen pa konn sa cheri. M ap janm pa fidèl chouchou. M pa ou fidèl cheri. Ou pa lè pale m tande sou ou isi a di w chaje fanm? Mwen pa konnen cheri depi relasyon ap byen mache cheri y ap bay pawòl chouchou. Pa fè sa cheri, mwen ou fidèl tande. Mwen mèt chanje non pou mwen, rele m Fidel Castro. Pa fè m ri. Yo, ak gen la menm. Kòman w okipe la? N ap ale baz? Non men vini monchè, a fè sa man. Ou a pase menm. Bon, sa e bèl ti moun, anfòm. Bèl ti grenn ou konn. Oh, a fè sa, e madanm mwen cheri. A fè sa non. Se men mwen okipe monchè, m prale monchè. Non, ou mèt rete monchè, cheri. Fòk ou mèt ale chouchou. N ap ale apre. Bon menm. Kote w sot la ou menm avè l? Ah, sa ti bonbon m sot achte pou ti fanm nan anba a monchè. Ti bonbon li sot voye m. Bon Kenny, ou pap kite mawozo menm? Ki bagay ki kite mawozo epi talè sa e avè l ou te yè swa? Non monchè, ah sa mwen. Ah vle di yon lòt. Li pa bon pou nou baz. Sa fè pa bon. Fò w kite l papa. Ah w ap preche m menm, sa w ye kounya? Pastè w ye kounya frè? Ah e pa pastè mwen ye, e zanmi m ye sa m ka ba w konsèy men ou gen fanm tout kote, okay, Jeremi tout kote, li pa bon pou nou non papa. On sèl kote, on sèl kote Ayiti a ye? Non talè ban m di w, e se lè w ap sèvi avè w pou pwoteje tèt ou. Vyann nan vyann frè m. E sa k pi dous. Menm si m tankou la, menm si e timoun bagay sa yo ye, men m tande lè m ap gad fim baz yo di fò w pwoteje tèt ou papa. Ah wè kounya w ap pale de fim, e twòp fim ou gade kounya. E twòp fim ou gade fè w ap depi 2 zan w ap koze avè yon fanm, e pa menm koze w ap fè jakòt vèt dèyè yon fanm menm. Ki pi gran pase w w ap fè radòt la menm. M kontan w t ap vin sou plan sa. Monchè m ale tande papa. M ap ti bagay la bay ti fanm. Non monchè, kòman w ale a? M ale monchè, bon. E talè. Ou gen 2 zan w ap bay yon fanm menm. Ou patnè m ye, ou pa janm montre m fanm nan menm. Ah monchè, bon, baz, m ap vin montre w li, men ou twò fòkè baz. Pa fè sa monchè, patnè m ye mwen. Sa, m pa, non, wè, bon m di w, wè, depi e fanm patnè m, byen ke l poko fanm ou. Wè depi ou patnè m se yon fanm mwen menm m pa la. Ok baz, wè, m pral avè w de pa fè pòz koze baz. M ap fout ou de bal. M ka koze, m ka pa ka koze men m ap pale. Non monchè, pa gen bagay, m ap prezante m menm. W ap prezante m menm. Non men sa e pa pale m ap pale. Depi w al fè ti je bagay, bagay sa la. M pa ti je monchè, pa fè sa. Ale. w gentan vini. Wi, m gentan vini. Men, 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 men. Oh, mèsi. Sa yo zanmi. Ah, bonswa. Voilà. Voilà. Antre non. Enben, m ap vini, m pral met sa la. Ah, pa gen pwoblèm non. Hey! Mesye, gade kòman yon ti gason galan. Hey! Ti gason an bo m sou do men. M damou l wi. M p ap kite sa pase non. M konn kijan m pral fè pou m ba l. M ap ekri nimewo m ba li, l a rele m. Non, m p ap ka kite sa pase. Ti gason an twò galan. Fò m fè yon jan m ba l nimewo a pou ti kè li pa wè. M konn ti gason sa a renmen m, men m p ap kite sa pase. Wi. M al met sa la pito. Yo, w ap bo fanm nan sou do men. E pa vre, monchè. Pa, monchè, w pa ka bo fanm nan sou do men. E, ou fè madanm ou li, mwen, kòman m pa fè bagay. Bo fanm nan pa renmen avè m, monchè. Ah, voilà, sa gade m. Ban m ekri nimewo sa, pitit. Oh! M p ap kite ti gason sa pase. Oh, tann dat sa ou t ap fè la la? An m t al mete yon bagay la. Anben, yo, nou p ap tèlman rete non, nou prale nou. Fò n ale menn, ou bliye bagay nou t pral fè a? Ki bagay sa nou pral fè a frè? W ap ban m cho? Ah monchè, ann ale menn, ann ale baz. Anba, men sa nou pa fè. Ah, ann ale monchè, pou n al fè ba la monchè. Ann ale. Ann ale non. Ann ale, ann ale, kilè n ap la demen? M te kontan rekonèt ou monchè. Mwen menm tou wi. Ciao. Ala. Frè, n ap ale menn. Pa gen cho non mèt. Ay, pa gen cho menn, Yo. Pa konnen. Fanm nan bèl wi. Eh, fanm mwen, mwen, fanm nan bèl wi. Ale, Pa gen cho, yeah. Respè. Konsa manzè bagay la mesye. Gad jan mwen fòm gen bay mesye. Ah manzè gentan file nimewo a dèyè pòch mwen la. Mwen boule m fòm bagay. Map byen flanbe manzè. Lestomak m ap kraze mesye. Mesye depi aprè pak pou m non mesye. Ay. Pou di eta kolona m ta genyen. Non. M pa kwè kolona bay dyare. Kòm doktè a di m konsa, l ap pot rezilta ban mwen, m ap tann li mwen mesye. M pa kwè sa panse a e sa non mesye. Kraze m fò m kraze mesye. Ay. Sa fè 3 jou depi m pa soti menn. Bay doktè a menm k ap rele m la. Alo dòk. An ou deyò a? M ap voye vin ouvè pou ou. Ou konnen m pa ka leve, m pa tout kò m kraze la. M ap voye vin ouvè pou ou dòk. Dakò, pa gen pwoblèm. Jan! Antre non dòk. Salut, kijan w ye la? M pa bon menm doktè. M pa bon menm. Monchè. Kijan kò a ye la? M pa bon menm. Dòk, m pa bon menm non doktè. Ay. M pa bon menm tou, santi w fredi. Oh, apa w konnen doktè? Ah, ou konnen deyò a gon fredi, fredi a move menn. Monchè, an palan de sa menn, tankou ou pa gen moun nan kay la pou ki ta pran swen w? Non, e sèl mwen ki nan kay la pou kò m. Sèl mwen ki nan kay la pou kò m. Monchè, sèl sa m te ka di w, tankou ou pa t nan vi vagabonday, tankou pase pa la avèk lòt ti medam yo, ou konprann, ou konnen, e jèn gason yo pa ka pa ladan. Monchè Dòk, m te gen yon sèl ti mennaj menn, men poukisa w poze kesyon sa? Sa w vle di? Ah, pa ban m manti. M pa vle di anyen non, jis m poze yon kesyon. Ou konnen, mwen menm m la pou m poze w kesyon, ou la pou w reponn mwen, pa ban m manti. Monchè Dòk, m p ap ba w manti. M te, e pa tankou mennaj non, tankou m t ap trip bay deyò, ou konnen. Depi nèg la fèt ap vini menn, medam yo anfòm menn, fò bay menn. M konprann sa vle di wè bèl dada epi w ap pran plezi w san prekosyon. Wi men sa sa gen pou wè avè rezilta w vin ban mwen an? Non, rezilta a se tout sa yo. Sa vle di fò m konnen kòman ou fè arive atrape tankou ou malad. Wi men m malad men m pako konn sa m gen. Jan w ap pale a la, kisa sa l ye? Monchè frè m, daprè tout egzamen nou fè, nou jwenn ou enfekte, ou gen viris VIH la. Kisa? Ou konnen m p ap rete non. VIH? Yeah. Non talè dòk, ou kwè papye sa e pou mwen? Pitit gason m lavi pa fini, on sèl bagay, pridan, pran prekosyon. Yeah. VIH. Yo menn, sa k pase m wè w rele m menn. E m wè w rele m menn, ou di m ou bezwen m. Sa k pase epi m wè w kanyenk kanyenk papa, sa k pase? Monchè m pa bon menm menn. Kòman w pa bon menn, sa k pase baz? Monchè w konnen m enfekte menn. Enfekte nan kisa baz? Nan kowonaviris la oubyen? Se te sa l ta vo menn. Kòman se te sa? Kowonaviris baz, yo pito m enfekte nan tout bagay. Kowonaviris la poko jwenn remèd pou li non kòlòt. Nèg sa w genyen menn, di enfekte nan kisa menn kòm ou di e pa kowona menn. Fò di m sa w genyen monchè menn, si m ka fè w bagay pou ou monchè. Ay m wè w fini wi papa menn. Fini, fini papa. W ap touse menn. Monchè menn. Monchè w konnen m pran sida menn. Pa, kolòn, m mal tande. Sida ou di m wi. Chaje m, hey, ami, wè, m te konn ap di w la baz. M te konn ap di w fò w poze w, fò w pwoteje tèt ou. Ami, ki fanm ki ba ou l la baz? Sa e la l di a menn. Ou pa konn kiyès non? M pa konn kiyès non baz. Chaje menn. Wè, m te konn ap di w la, m te konn di w poze w menn, lè w ap fonksyone avèk medam yo de w ap mete bay, kòman, bay yo menn. Ou pa janm vle menn. Monchè si m te konnen toujou dèyè baz. Monchè, yo baz, kòm e zanmi m ou ye bay, ou konn non, w ap toujou blòdè m bay, lè w gen sida sa pa vle di lavi w fini pou sa menn. Sa vle di yo kontinye bwè remèd yo bay sa yo menn. Sa ta fè m lapèn monchè menn. Sa, sèl konsèy m ka ba ou menn, kòm ou pa janm tande konsèy baz, si te konn tande konsèy a pa te pou rive w menn. Sa vle di yo menn, bwè konprime yo menn, paske m konn tande yo di depi w swiv bay yo, anyen pa pou rive w mafya. M p ap ka rete non papa menn, fò m ale papa. Kounye a w gentan pè m ti kèbi. Ah, ki bagay, pa pè monchè. Ok, e se si m te pè w, wè depi lè w te di m ou gen sida m t ap tou vole monchè. Ou wè m rete la m pale avè w yo. Bwè ba yo menn epi pa pale menm. Bwè siwo pou yo kounye a bay fò w pa nan lòt ti fanm yo deyò pou al simaye ba la wi frè. E sa m ap gade pou m fè la? E pa gade, e pa pase fò w poze w kounye a menn. Kounye a si w al simaye bay sa deyò e p ap bon menm. Baz m pa konn kiyès ki ban mwen l, fò m remèt kou a baz. Non monchè, m ale pou lè n a pale tande papa. Ya pa gen cho non. Pa gen cho non Wòli. Ya. Se ap di bagay men. M konprann li se vre men. Jan m wè pou m ta manik sa ye la frè m. M pa ka pa frape papa. Oh. Fanm nan gra men. Nè boule m fò m frape kanmenm baz. Mèt met kapòt fò m frape men. Alo? Hey, kòman w ye ve? M anfòm cheri, ou menm? M anfòm wi. Sa w fè la? Ah, m ap fè travay lakay la. Baby, sa w panse m t ap vin lakay ou cheri? Ebyen, dakò pa gen pwoblèm nan, m ap tann ou. Sa w panse byen prepare w cheri paske m pral byen pase machin nan sou ou cheri. Ebyen, dakò m ap tann ou lakay la. Ale byen byen mwen menm e mwen gen ti bòtadèl veye w. Enben ok pa gen pwoblèm. Byen pase machin nan. Kounye a w ap fè m ri. Love you chérie. I love you too bye. Ou ta di m te dwe pale avèk moun. Ak ki w ap pale la? Avèk tonton moun fanmi Ayiti yo? Sa w bezwen konnen ak kiyès m ap pale? Non, e pa bezwen konnen non, men ou konnen e la e sa m ye avè w, ou konnen m alèz avè w. Sa w ap pale, ou ka di m ak kiyès? A mennaj mwen m ap pale. Hein? An gen mennaj? Wi. Pita l ap vin lakay mwen wi. Sa l ap vin fè la menm? Oh, kòman sa? Non, tankou la ou di l ap vin la. Tankou la sa l ap vin fè? L ap vin met tit sou bonbon m. E sa w bezwen tande men m di w. E, men kiyès mennaj la? Menm si ou konn non, e tankou la ou gen dwa fè m konnen, fè m fè prezantasyon kiyès li ye la. An, ou bliye ti gason w te vini avè l la la? Enben e li menm. Ah, zanmi m nan? Ou byen tande zanmi w nan, sa k genyen? Oli? Wi, Oli. Ah, ok. Kòm ou di Oli, an men, tankou la, si ou pa fè yon bagay, m kwè si ou pa fè l wi, kòm ou di ou pa met sik sou bobo, m kwè si ou pa fè l wi. Sa k fè sa? Paske, bagay, tankou la, misye malad, li malad. Sa l genyen? Tankou la, li malad, li fè sida. Ban m di nou, nou menm jèn gason. Paske w ap koze avè m nan ki fè m pa renmen avè w lè w ap vin di m li gen sida a. Non, e pa sa non, bon, e vre, e misye te di m sa wi. Ban m di w yon bagay, ou wè, mete w deyò lakay mwen, pa janm tounen lakay mwen ankò, oke? Mete w deyò! Ou pa janm tounen lakay mwen ankò, oke? Men oke, m te di w sa wi. Mete w deyò, m di w m pa bezwen tande. Oh, genlè e li ki gentan vin la. Oh. Antre non. Pa nan pi pale anpil non cheri. Se tou nan chanm. Mwen konsa li cheri. Pa gen pwoblèm non. Ah Bondye. Manman Letènèl dèzame. Tèt chaje mesye, nou swag wi. Si misye kontan, m pa konn wè w kontan konsa non. E ou wè sa, lamann nan tonbe. Fanm nan reponn ou? Ki fanm sa? Mesye, si m ta konn sa fè kè m kontan konsa mesye. Yo, misye santi yo, what's up there, mesye? Bonswa. Oh, bonswa, bèl bebe. Mesye, wè, e sa fè kè m kontan jodi a. Mwen sa, e. Mesye, wè, nan bòde m presyon, e manzè fè kè m kontan jodi a, mesye. Mesye, n ap pale tande, mesye. Pa gen pwoblèm. Mesye, wè, sa e menaj ofisyèl mwen, e sa fè kè m kontan jodi a, mesye, n ap pale. Wi. Mesye, menaj ofisyèl mwen. Wi. Mesye, ma ti fanm sa, mesye. Mesye, ma bèl vre, wi. Jan ti fanm sa ta fè chen nan pye, men, konnen. Maïza? Ak kote li la, m gade ba m pa wè l. Maliza! Ah, la l ap dòmi. Se, menm si l te fè m mal, gade gade jan l dòmi bèl mesye, gade. L ap dòmi wi. Epi l ap dòmi sere. Oh! Klo, Klowòks? Ki sa Klowòks ap fè la? Maliza? Wi. Pale. Mali. Wi, gade. A pa kè l pa bat. A pa non m ekri nan kenbe. Kenbe. M vrèman dezole pou sa w konn ap di m yo, ke m pa t janm kwè w. Ou te di m Oli gen sida, m pa t kwè w. Kounye a m vrèman regrèt. Mwen gen sida e anplis mwen ansent. M vrèman dezole. M ta vle w ere nan vi w pou ta jwenn yon fi ki vrèman renmen w. Adye.